Nan minit sa a, nou apwoche pou nou kapab mete fen ak seri emisyon pou aswè a sou ribrik Konesans sou pawòl Bondye. Se ankò yon benediksyon de la part de Dieu pou n ap manje ansanm la parole de Dieu ki reyèlman yon medikaman, yon remèd pou lavi espirityèl nou, ki se yon sibstans ki gen vi an abondans pou letan e letènite, ki gen yon sibstans etènèl ki pou kenbe nou an vi, paske Dieu est éternel. E li fè l chè, li fè l pen de vi, li fè l vyann espirityèl pou nou manje. Palan de sous, palan de yon dlo, li fè l yon dlo espirityèl ki pou lave nou e ki pou pase swaf nou. Nou wè kòman swaf fanm samaritèn nan te pase. Paske l pa t bezwen nan chèche mari ankò. Li te rive sou sizyèm nan, li jwenn Jezi de Nazarèt kòm setyèm e dènye mari. Mari k pap twonpe l, mari k pap abandone l, mari k pap kite l, mari k ap rete avè l pou tout tan. Nou wè swaf fanm nan te pase, tout sa l t ap chèche a, li jwenn li. Men l pa t jwenn li nan premye, nan dezyèm, nan twazyèm, nan katriyèm, nan senkyèm, nan sizyèm mari a. Li te jwenn li nan setyèm mari a. Li te jwenn repo sa a, e li repoze pou tout tan. Li te jwenn tout sa l t ap chèche. E nou wè pwi sa a te senbolize Jezi menm, le puits de Jacob. Ebyen la kote se nan Jezi pou nou pwize, pou nou bwè e pou nou viv etènèlman. Se pa t sèl fanm samaritèn nan. Naaman, kòm nou konnen, te dwe plonje sèt fwa nan Jouden an pou l te jwenn gerizon, pou peche li te kapab vini pli blan ke lanèj, pou l te kapab pirifye de souye li yo. E pawòl la fè nou konnen, nan tout lepre ki te genyen a Jerizalèm, se te sèl Naaman, alepòk, ki te pirifye. Po l te vin pi tankou yon timoun piti. Ebyen, Labib di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Jodi a, èske nou jwenn padon an? Èske nou jwenn padon sèt fwa, 70 fwa? Èske nou nan Kris ki bay padon konplè a pou tout tan va gen tan an? Ebyen, se okazyon an, se moman an pou nou jwenn padon definitif sa, padon etènèl sa, nan Jezikri, ki se pwomès yo te fè Abraram nan. Mwen swete ou va reflechi sou sa aswè a. Nou va reflechi sou nesesite sa pou peche nou yo jwenn padon, pou nou jwenn setyèm mari a, pou nou plonje sèt fwa nan Jouden an. Gloire à Dieu, ke Bondye beni w. Amèn.